Jedi 23 avril 2020, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou kapab rantre lakay ou pou nou pote pou ou bilten kreyòl sa sou Amerik Info 7. N ap pale kowonaviris ann Ayiti, kote nouvo bilan moun ki teste pozitif ak kovid 19 la nan peyi an pase ak 72, avèk konfimasyon 10 nouvo moun Ministè Sante Piblik ak Popilasyon an resanse atravè 26èm kominike li pibliye jodi jedi 23 avril 2020 an. Nan 72 ka ki konfime yo, 65 ladan yo aktif, 5 ladan yo pèdi lavi yo, epi genyen 2 ladan yo ki jwenn gerizon yo. MSPP li menm, li kontinye ankouraje popilasyon an pou l kapab respekte konsiy sanitè yo, paske maladi kowonaviris lan li menm, li pa yon jwèt. N ap pale kesyon migrasyon pou kouwè l ye la, kote peyi Etazini li menm, li voye tounen 128 Ayisyen nan peyi a. Selon enfòmasyon ki rive jwenn Amerik Info 7, depòte sa yo rive nan kapital la jodi jedi 23 avril 2020 an. Ayisyen sa yo pa kriminèl, men ki t ap viv sitiyasyon difisil nan peyi Etazini. Divès ajan sanitè ki fè pati Ministè Sante Piblik ak Popilasyon te sou plas, men yo pa t pran tanperati depòte yo nan moman yo t ap desann avyon an. Yon bis Òganizasyon Nasyonal Migrasyon, ONM, mennen yo nan yon sant karantèn kote yo pral gen pou yo pase 14 jou avan yo kapab al jwenn fanmi yo. Fòk nou di se yon operasyon ki te fèt an sekrè pou rezon nou pa rive idantifye, paske menm laprès pa t gen aksè pou l te kapab antre nan espas lan, pou l te kapab kouvri evènman an. Jean Nego Bonheur Delva li menm ki se direktè ONM nan, li fè konnen laprès li menm li pa t fè pati pwotokòl lan. Lòt enfòmasyon, vil Gonayiv konnen yon jounen tansyon jodi jedi a, kote divès militan politik pwòch pouvwa di yo p ap abandone lit y ap mennen an, kote y ap reklame entegrasyon yo nan gouvènman an. Pwotestatè yo antame yon operasyon fèmen pòt enstitisyon leta yo, biwo rejyonal ministè afè sosyal ak travay elatriye. Militan yo mete kawotchou ak dife devan enstitisyon yo pandan y ap di vye pawòl piman bouk kont otorite yo. Toutfwa, yo menase pou yo rapousuiv ak mouvman yo jiskaske responsab yo, yo menm, yo tande kri yo. N ap toujou rete nan sa ki gen awè ansanm avèk van panik, pwotestasyon, kote komin Petyonvil li menm li konnen yon gwo van panik jodi jedi 23 avril 2020 an, kote divès machann nan mache piblik Telele ak Kokoye pran lari a. Machann sa yo di y ap pwoteste kont desizyon meri an pou l kapab fè mache a travay 3 fwa nan semèn nan. Pwotestatè yo ki fache kont desizyon sa a kraze baraj otorite minisipal yo te mete nan lide pou kapab respekte desizyon meri an. N ap raple meri Petyonvil te pran desizyon sa a yon fason pou kapab batay kont pandemi kowonaviris lan nan peyi a. Nan kad lit lotri Leta ayisyen ap mennen kont kovid 19 la nan peyi a, Marie Margaret Fortuné drese yon bilan pozitif pou aksyon l yo. Plizyè bank bòlèt fèmen paske yo te refize respekte mezi ijyèn ki rekòmande nan kad kanpay k ap mennen kont fleyo sa ki deja touye plis pase 170 mil moun nan mond lan. N ap trè sevè kont tout responsab bank yo ki vyole règ yo. Nou t ap site la deklarasyon direktris LEH la, Marie Margaret Fortuné voye yon pinga bay kazino ki pa pran desizyon pou yo fè respekte mezi yo, pandan l fè remake gen gagè ki limite kantite moun yo alòske gen lòt ki pa respekte règleman yo. LEH ap batay nan divès andwa nan sa ki gen awè ak pandemi an, nou ka site Okay, Jakmèl ak Grandans, selon Margaret Fortuné, toutfwa ki ankouraje popilasyon an li menm pou l kapab respekte prensip yo paske kowonaviris lan li menm li pa yon blag. Epi nou prale la nan aktyalite entènasyonal yo, nou prale an Repiblik Dominikèn. Jan nou di l lan, nou prale an Repiblik Dominikèn kote genyen 244 nouvo ka kontaminasyon, sa vle di 244 moun ki genyen viris kowonaviris lan nan san yo. Epi genyen sa ki vin bay yon total 5543 moun ki teste pozitif ak 265 lòt ki pèdi lavi yo. Minis Sante Piblik Repiblik Dominikèn nan, n ap pale la de Doktè Rafael Sanchez, li fè konnen 674 moun ki te alò ki gen pandemi an, ki te gen pandemi an jwenn gerizon yo pandan l fè remake 4 timoun gen ki gen ant 6 mwa ansanm avèk 14 an deja pèdi lavi yo ak nouvo kowonaviris lan, pandan l pa presize kantite timoun ki enfekte ak viris lan an Repiblik Dominikèn. Sou nòt sa a, nou mete yon bout avèk nimewo bilten sa a sou Amerik Info 7. Pa bliye, fòk ou toujou lave men w, toujou respekte prensip ijyèn yo, respekte prensip otorite sanitè yo. Pa bay lanmen, pa pran, pa soti si ou pa gen ijans. Li enpòtan pou kapab rete enfòme, fòk ou swiv Amerik Info 7 sou tout platfòm nou yo. Babay tout moun, bon lannwit, n ap kwaze demen pou yon lòt nimewo Bilten Kreyòl sou Amerik Info 7. Jedi 23 avril 2020, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou kapab rantre lakay ou pou nou pote pou ou Bilten Kreyòl sa sou Amerik Info 7. N ap pale kowonaviris ann Ayiti, kote nouvo bilan moun ki teste pozitif ak kovid 19 la nan peyi an pase ak 72, avèk konfimasyon 10 nouvo moun Ministè Sante Piblik ak Popilasyon an resanse atravè 26 èm kominike li pibliye jodi jedi 23 avril 2020 an. Nan 72 ka ki konfime yo, 65 ladan yo aktif, 5 ladan yo pèdi lavi yo, epi genyen 2 ladan yo ki jwenn gerizon yo. MSPP li menm, li kontinye ankouraje popilasyon an pou l kapab respekte konsiy sanitè yo, paske maladi kowonaviris lan li menm, li pa yon jwèt. N ap pale kesyon migrasyon pou kwè li la, kote peyi Etazini li menm, li voye tounen 128 Ayisyen nan peyi a.